Kounye a pas, sa pa etonan tou ou pran pèz la, w ap gade lè l ap benyen, w ap kontwole li pou w wè èske bagay ou anfòm pastè. E bagay yo melanje nan men nou. Pou pastè Amel ak tout pitit fi l la, Bo sou bouch, manyen tete, manyen bouboun, manyen bouda, sa yo, yo pa nan levanjil la, l ka toujou fè yo san pwoblèm. Se sèlman penetrasyon an, se levanjilman palan l pa ka fè l. Pastè a pran l met sou li, gade pou wè wi, pastè a pran li met chita sou li. Da wè, menm wòb li leve anlè, sa di se pandan l desann sou pas, sou papi, sou papi Amel, epi l ap ranje jip la, sa se gen yon ti pwent ki pa t fin oke. Kisa pastè ap fè ak pitit la? Pastè k ap fè yon edikasyon, yon kou sou edikasyon seksyèl, alòske misye gen akizasyon vyòl sou li deja wi. Sa di, an tout lojik, fòmasyon pastè a ap fè la a, li pa yon moun ki abilite pou l ta fè l non, akoz akizasyon vyòl ki sou do l la wi. Eben, pastè ap fè kou a, li di madanm nan, li di jenn fi a konsa, eben se pozisyon kwaze. M pa t konn sa non, pastè a ap pale gwo koze. Anplis ke l ap manyen tete tifi a, li bo l nan tèt dyòl li. E lè l prale, li ba l ti tap sou dèyè l. Èske w konnen isi Ozetazini, gen nèg k ap pran prizon la pou yon ti tap sèlman yo te ba yon fi sou dèyè l? Gen fi k ap mache nan lari a la, k ap tann pou yon nèg jis touche dèyè l sèlman wi. Epi sa w tande a la, epi zen pete. Iva Mathieu. Gen nèg, gen fi k ap mache nan lari a la, k ap tann yon nèg ki vin pèdi je kwazandye li, ki vin manyen dèyè l. Kounye a, pou yon pastè anndan legliz, pou l ap manyen dèyè pitay, manyen pwent tete pitay, bo l nan mitan dyòl, nan mitan bouch, kreyòl la, epi li di w se edikasyon seksyèl l ap fè. E lè l prale, l pase l yon ti tap. Ou konn sa vle di? Lè w bay yon tifi yon tap, yon tap, lè w bay yon fanm, e pa tifi, se yon fanm, ou bay yon fanm tap nan dèyè. Efektivman, e sou sa w ap mete l sou sa vre wi. Ebyen pastè, si w pa vle m analize konsa, ba l yon ti mennaj. Chaje ti gason anba live mwen an la a ki ta renmen jwenn yon tifi pou yo degaje yo. Ba l yon mennaj pastè. Sa di, ti tap w ap ba li yo pas. M pa kwè se ou t mye plase pou bay pitit ou ti tap sa yo. Chaje jenn ti gason la ki legliz la tou, ki ta renmen men yo pè. Yo di, oh, pitit pastè wi. Kounye a m ka al renmen a pitit pastè a la. Sa son skandal. Ban m fè n tande sa pastè di. Gade pastè. An m fè n tande pastè. Kot pastè? Cheri. Cheri, tande. Ou konnen m renmen manyen bouboun ou. Cheri, ou konnen w gen yon bèl bouboun. Alò, atansyon. Ou konnen, nou menm nou pa ka ap fè sansasyon. Sa l ap di, alò e pa tifi a l di cha cheri m renmen bouboun ou non. L ap pale, l ap eksplike kòmsi fò w toujou ap di madanm ou, etsetera, bagay sa yo. Men se pa pitit fi w pou w pran pou w ap fè pale egzanp sa yo avè l, pastè. Se pa pitit fi w la pou w pran pou w ap pran egzanp sa yo. Kòmsi l ap pale pou l di ke pou w ap di madanm ou cheri, ou konnen m renmen bouboun ou, mwen. Ki langaj sa pastè? Kisa w ap pale la pastè anndan legliz Bondye a la? Sa w ap di pèp la la menm? Ooh ba yo melanje. Non ba yo melanje nan men nou wi. Bann fè n tande pastè nan tout sa l di. Cheri, ou konnen m renmen manyen bouboun ou. Cheri, ou konnen w gen yon bèl bouboun. Sa rele womans seksyèl. Bèl madmwazèl sa, de tete sa yo, m konn m pandan li Etazini m konn l mande kòman tete m yo ye. Li di m papi yo byen, yo sonje w. Pas. Non, non. Sa n pa ka jwe ak li tou. Pastè di ke pandan pitit li a Etazini, li konn rele li pou l mande l kòman tete l yo ye. Tifi a reponn pou l di, Papi, yo byen, yo sonje w. Pastè. Mwen gen enpresyon pastè, m pa konn si e Bondye k ap fè travay li tou, paske pafwa nèg yo ap fè tèl bagay, bagay mafya, Bondye avili yo. Paske w bay non Bondye, w pa jwe ak li nenpòt ki jan. Ou konprann? Tande byen. Ki lè w sonje yon bagay? Lè w sonje yon bagay, se yon bagay ke m abitye ak li, m gen yon pratik itilize li, epi m sonje l, I miss it. Oh babe, I miss you. I miss you so much. M sonje l. Hey pastè, èske w konprann, èske ou konprann mo yo pastè? Èske w konprann sans mo yo pastè? Pastè a di, menm si tifi l la Etazini, li rele l pou l mande l kòman tete l yo ye. Tifi a di, papi yo byen, yo sonje w. Se gwo bagay wi! Oh! Aribès! E bon w konnen, se ayisyen n ye fò n pran langaj peyi a. Se gwo bagay pastè di la a wi. Sa di si yo sonje pas, Sa di pas. Sa di w gon pratik manyen yo wi pas se pa sèlman legliz la w manyen yo non. Ooh. Non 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 pastè ap jwe ak bagay yo. Non non pastè wap jwe ak bagay yo. Paske lè w mande l kòman tete yo ye li di w yo byen papi yo sonje w papi. Se kòmsi sa vle di ke mwen menm kap fè paske pa bliye papi. Papi Armel tande sa. An kominikasyon e Raphaël Toussaint kòm jounalis konn sa trè byen map di a. En communication, le journaliste cherche toujours ce qu'on n'a pas dit ou ce qu'on ne dit pas. Ou gen dwa di yon pakèt koze, sa w poko di a plis enterese m ke sa w di m deja a. Sa di sa pastè a pa di m la, li abitye manyen yo deja. E pa mwen non. E sa m konprann la se si tifi a di w papi, Hein yo sonje w se paske gon pratik on pratik konsa deja. Bon wè mwen menm dcpj komisè gouvènman fon BA se l rele misye bon wè mwen menm m tap rele ni misye ni fi a ni madanm ni wi ni jèn fi a ni misye ni madanm ni m tap rele tout. M tap rele tout. Paske gon pakèt deriv kap fèt. Si nou pa frennen yo kounya, e ou wè aksyon sa pastè a poze la, outrage à la pudeur, ki kondane au regard de l'article 278 du code pénal haïtien, misye ka pran nenpòt 1 an prizon wi. Hein, alèz alèz. Misye ka pran soti 3 mwa pou rive 1 an prizon alèz alèz wi pou pi piti. Kòm kòd penal la poko pa amande. Men l ka pran on 1 an prizon alèz alèz wi. Atik 278, si m pa twonpe m, kòd penal ayisyen an. Sa vle di ke kounye a kòman mwen menm kòm sitwayen, bon mwen menm ki se yon papa, pou m wè w menm w ap aji konsa ak pitit pa w, kòman m pral konfye w pitit pa m nan legliz ou? Apa w pa fè sa pastè. Wap jwe ak bagay yo pastè. Wap jwe ak bagay yo pas. Konnen m renmen manyen bouboune ou cheri ou konnen w gon bèl bouboune sa rele romans sexuel. Bèl madmwazèl sa 2 tete sa yo m konn pandan li etazini m konn l mande kòman tete m yo ye li di m papi yo byen yo sonje w. Paske li konnen li konnen se pou mwen yo ye. L ap pwòpte yo pou mwen. Lè lè a va rive, m a prete yon moun li. Tout sa yo se movèz itilizasyon de langaj, de kominikasyon. Movèz itilizasyon de mo. Li konnen se pou ou yo ye. Se pa madanm ou yo t pou ou. Li biblik. Al li nan Jenèz 2 18 24. L'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Tu es la chair de ma chair, l'os de mes os. Se biblik pastè. Sèl kote ou gen otorite se sou madanm ou. Ou pa gen otorite sou pitit ou, sou kò yo. Ou gen otorite pou ba yo edikasyon, pou mennen yo nan vrè chemen, men ou pa gen otorite sou kò yo. Se vyolans sa ye wi pastè. Kounye a yon jenn gason gen dwa byen renmen ti madanm nan la, kounye a l pè abòde l. Sa se vagabondaj. Ou fon skandal deja legliz lan, ou parèt a 3 jenn fanm ou di w ou marye a 3 fanm sa yo, pou on nèg pran yo, se kote w pou yo vini. Sa vle di pastè? Ah mesye nou kraze legliz la. Ah. Epi yon pakèt zonbi chita, amen pastè, bravo bon bagay, epi yap joure m pou li. Pastè, fò w itilize mo pi kòrèk. Pou fon aktivite. Èske w tande? Pou l fè sa w pa ka fè. Wè, pou l fè sa m pa ka fè a. Sa w pa ka fè levanjilman palan. Ou tande? M renmen sa wi. Tifi a di, alò pastè a di ke tete yo se pou mwen wi. Jiskaske mwen remèt li a yon nèg. Epi jiskaske gen bagay ke nou pa ka fè, tifi a di, jiskaske m pa ka fè sa ou pa ka fè levanjilman palan. Oh sa di tout sa t pa levanjilman palan li akseptab wi, e sa m konprann. Men mwen menm, se ke kominikasyon n ap fè. Se kominikasyon n ap fè. Li di ke sa n pa ka fè levanjilman palan, e sa t pa levanjilman palan yo, yo akseptab. Tankou ti touche, ti bo sou bouch, ti manyen tete, ti manyen dada, ti tap. Yo pa levanjilman palan. Oh Jezikri, sa pa enpòtan. Kounye a, m gade yon enbesil ki di m ke wi, se yon fòmasyon sur l'éducation sexuelle. An! On pastè ki pran pitit li, on wòb long sou li, epi l fè l ouvè de pye l, epi l di w se pozisyon kwaze, sa vle di kilòt pitit la ap fwote sou bagay pastè a, anndan legliz la. Kounye a l di w sa se pozisyon kwaze, venteyinyèm syèk, plen 2023, tout bagay sou entènèt. Sa vle di si pastè ap fè yon fòmasyon, li pa gen menm mwayen nan men l pou l ka vin avèk kèlke imaj epi fè yon prezantasyon. Valè ti jèn ki fòme nan bagay teknoloji, nan enfòmatik, kòmsi pou valè lajan nèg yo ap brase, pastè a pa menm ka fè yon prezantasyon an imaj oubyen an videyo pou ap eksplike moun yo, paske fòmasyon sa yo trè itil, men se pa skandal pastè ap fè la. Se pa skandal pastè ap fè a. Sa son deriv li ye, e son deriv ki merite korije dan limedya. Nou pa ka fè sa la sosyete. Sa di, on mond k ap evolye, ou gon fòmasyon ap fè sur l'éducation sexuelle, kounye a w pran pitit ou, dayè, premye videyo a, li te ka pasab wi. Misye sòti yon lòt videyo ki pi grav toujou. Kounye a pou w ap di m pozisyon kwaze. E fi a e pa pantalon l gen sou li. Remake, m pral fè nou wè talè, lè l desann sot sou pastè a, l ap ranje jip li. L ap ranje jip li, sa di jip li te anlè, te anlè pastè a. Ban m di nou yon ti bagay. Nan ki mond n ap evolye? Ann imajine ke pastè a gen yon pitit fi ki byen si ki deja nan 18 an, jan m ap gade l la, oubyen plis. Lè w aji konsa, ou tou mete baryè, dayè nan deklarasyon w, ou mete baryè legliz ou, pou yon ti jèn frè ki legliz la, t konpetan, ki fòme, pa vin apwoche pitit fi w la. Sa fè 1. Dezyèm bagay, Timoun nan se jèn tifi l ye, sa ka rive l poko gen mennaj paske petèt li pè etc. Men sa ka rive tou li gen zye sou yon ti jèn jan k ap file li nan legliz. Bon, ann imajine ke mwen menm kòm ti jèn jan, egzanp wi, epi m te anvi file tifi sa. Ou panse m pral gen konfyans a ou a pitit ou a? Non, m p ap fè sa. Fò n pa fè sa non. Sa vle di, omwen, si e te madanm ou, bon, mwen menm lè m premye wè imaj la, m panse e te madanm pastè, bon, pitit pastè pa t pale ditou. Mesye, ki kote papa te alèz a yon pitit fi pou ap di l gwosè bouboun ni, etsetera, w ap manyen tete l, sa sa vle di? Se atouchman seksyèl sa ye wi. Ozetazini, se sa yo rele harassment. Sa di se la sosyete fini. Si e sa n ap banm anndan legliz la kòm modèl, nou pa ka fè sa. Nou pa ka fè sa. Si e sa n ap banm. Dayè, m wè gon dam k ap tradui pou ou an anglè kounye a tout bagay w ap di. Dam sa a, pitit ou a l ap viv Ozetazini. Li konnen pètinamman aksyon w poze a, ou pa ka fè l Ozetazini. Ou t ap anba kòd. Dayè, yo t ap arete w deja pou mete w yon kote pou yo wè èske tèt ou fin dwat, èske tèt ou bon. Sa pa ka modèl pou anpil jenn gason, jenn fanm k ap swiv. E sa ki etonan, sa k parèt bizar lan, se paske gen yon pakèt moun ki chita devan w k ap ri, ki kontan, bravo. Se sa m rele zonbi an. E se egzakteman sa k rive nan legliz sa menm. Tout fidèl yo parèt zonbi, egare, tèt anba, kannanna. E w pa ka fè ankenn deba entèlektyèl avè yo. E menm sa t al lekòl. M sonje sou dosye bagay tifi sa m pral fè n tande la. Premye nèg ki atake m sou li, se Raphaël Toussaint. Alòske yon ti jèn ke m gen respè pou li. Dayè m sonje lè m te nan ICOP, pandan 2 fwa, misye te fè yon kou pou mwen sou art oratoire, diction, articulation. Raphaël Toussaint, ki nan te fo rèv. Alòske, premye fwa m denonse pastè sou dosye sa, premye nèg ki atake m se misye. M vin konprann yon bagay. Sa di menm nèg k al lekòl parèt zonbi, vwa pou sa t pa konn, ki pa konn anyen ditou yo. Sa pa modèl lasosyete. Pou w pran pitit fi w mete l chita sou ou, ak jip ankò sou li, epi pou w di, pozisyon kwaze, 2 aparèy yo rankontre.